Pandan ti tan ki rete avan mwen pase mayèt la bay moun nou va chwazi an tout libète, nan bon jan eleksyon, gen anpil refòm pou nou fè. Nou atake pwoblèm ladwàn ak kontrebann lan ak koripsyon nan bwat Leta yo. Èske nou konnen chak ane, Leta pèdi plis pase 600 milyon dola ameriken, sa ki fè 75 milya goud nan dwàn Pòtoprens sèlman? Sa fè plis pase sa nou bezwen pou peye salè tout anplwaye Leta yo pandan yon ane. Nou kòmanse jwenn kèlke bon rezilta, men gen anpil travay ki rete pou nou fè. M ap pwofite pou m salye inisyativ plizyè moun nan sektè prive a pran pou yo di piblikman yo pran desizyon pou yo peye tout taks a tout bòdwo ladwàn. M ap pran angajman pou Leta jwe wòl li san paspouki e fè tout moun peye sa yo dwe peye. M ap pran angajman tou pou m veye pou lajan taks yo byen depanse pou bay pèp ayisyen an sèvis. Mwen di sa deja e m ap repete l ankò, Leta dwe rantre plis taks pou jwenn mwayen pou l reponn ak revandikasyon sa ki pi mal yo. Fòk nou fè yon itilizasyon pi ekitab e pi jis de resous nou genyen yo e depanse yo nan enterè tout moun, moun lavil tankou moun andeyò. Bezwen yo anpil. Èske nou twouve sa nòmal pou Leta bezwen lanse kèk pwogram apèzman sosyal pou nou resi mobilize sèlman 3 milya goud, alòske n ap depanse plis pase 50 milya goud pou sibvansyone gaz pou moun ki ta ka peye l nan pri nòmal? Ak tou sa, gaz la t ap toujou vann pi bon mache lontan pase jan malfektè ap vann li nan mache nwa. Nou pral gen pou n ajiste pri gaz la. Nou vle gaz la disponib tout tan nan ponp yo nan tout peyi a. N ap travay sou sa e nan yon ti tan ki pa twò lwen, nou ta dwe rekòmanse jwenn gaz la regilyèman. Mwen konnen gen moun ki pral eseye chofe tèt nou, di nou pran lari pou pri gaz la pa vini nan pri nòmal li. Yo p ap kontan wè nou jwenn de solisyon dirab, paske plis peyi a gen pwoblèm, plis yo panse yo ka fè lajan e fè mobilizasyon pou fè kapital politik yo. Konpatriyòt mwen yo, peyi a gen pwoblèm, se nan tèt ansanm pou nou rezoud yo. Vyolans pa ladan l. Vyolans p ap mennen nou okenn kote. M ap lanse yon apèl o kalm bay tout moun. Gouvènman an ap travay ak sa li gen nan men l pou l fè pwogram apèzman sosyal la ateri. Nan zòn metwopolitèn lan, gen 134 restoran kominotè k ap distribiye plis pase 40 000 repa pa jou. Menm pwogram lan gen pou l kòmanse byento nan pwovens tou. FAES sot remèt plis pase 51 000 kit alimantè nan divès kote nan peyi a. Gen 50 000 moun pami sa ki pi mal yo ki deja resevwa yon ti tchotcho sou telefòn yo e Afè Sosyal gen pou l fè yon lòt vèsman ankò pou yo. Nou prevwa yon pwogram 410 milyon goud pou ouvriye ki nan sektè tekstil la. Ministè Agrikilti, Ministè Travo Piblik ak Ministè Anviwònman gen travo a wot entansite de mendèv k ap fèt nan tout peyi a. Pou rantre lekòl la, Fon Nasyonal Edikasyon ap bay 50 000 fanmi an difikilte ki gen plizyè timoun nan premye sik fondamantal prive tankou piblik ki deja seleksyone pou yo resevwa yon ti bagay nan men Afè Sosyal sou telefòn yo. Nan mwa doktòb la, nou pral mete mwayen nan men kazèk yo pou yo mete aktivite nan tout peyi a. Jodi a, m ap di e m ap repete, solisyon pou peyi nou an pase pa dyalòg, pa antant, pa bon eleksyon, pa sekirite, pa jistis, pa envestisman, pa kreyasyon anpil djòb. M ap mande tout moun rete tèt frèt, poze, kè kalm. M ap relanse yon apèl bay tout moun ki gen bòn volonte, bay tout moun ki vle yon solisyon dirab pou peyi a, ki vle wè l chanje e transfòme nan sans nou ta vle a. M ap di nou, se pa nan chire pit sa ka fèt, ni se pa nan batay pou yon ti pouvwa pou 2 jou. Lè a rive, lè a rive pou nou chanje fason nou fè politik nan peyi isit. Pou nou rantre nan modènite politik, pou nou retabli konfyans nan mitan nou, pou nou travay. pou demokrasi ka blayi. Wi, nou kapab fè sa. Wi, nou kapab fè sa. Wi, nou kapab bay Ayiti chans sa. Viv la demokrasi, viv Ayiti. Mèsi.